kreyòl. Ki nèg sa, hein, ki pale kreyòl? Mira, mira, yo, yo haitiano, yo hermano Haiti, yo cuarto, yo gol. Yo Richard men, sak pase la men? Kot Steve men? Dat sa nap tann misye nou pa ka wèl la men. Tèt chaje frèm, nèg sa ou konnen ki jan de nèg li ye frèm. Kèk fi li wè kèk kote la frèm, li estambay li la, lap met dyalòg atè, e on nèg ki renmen fi frèm. Ah men, m anreta men, e pa dat non men map tann misye la men. E poutan lè misye vin la patnè, li gendwa pa menm vle di n sa, apre lap di n sa kanmenm, fòk li ban n dyalòg la kanmenm sa l tap fè. Men m panse e pa yon move bagay misye ap fè. Sa fòkè man. Waw! Kèt men, Watson men. M ba w reta wi men. Men w va eskize m men. Pierre Richard eskize m men. Sa k pase bwòdè? E pa fòt mwen non patnè m ap di w sa men. M pral nan pwogram nan la vre men, men kè m tou kase. Kòm òtrefwa m pa t gentan esplike w sa k te pase m nan men fòk m esplike w sa men. Ou wè lè w t al depoze m òtrefwa kot patnè m nan men, lè m rive m jwenn yon ti pwogram men. Le moman m jwenn ti pwogram nan men, epi m wè yon dam men, epi m wè a dam nan n ap danse bagay, n ap pran ti plezi. O! Baz, mari dam sa parèt sou mwen frè m. Li di w men madanm ni kite l nan kay pou kont li, l vin nan pwogram l ap danse bagay men. Ou wè sa m di w la wi? Kounye a le moman l ap bagay men, epi misye kòmanse ap di non, kòman w fè bagay bagay, gran bagay frè m. Kounye a menm moman frè m, nèg sa tonbe pale yon ekip espanyòl frè m, o non, yo hermano Haiti, yo corto, yo boy, mwen m pa konn kot nèg sa jwenn ajan de espanyòl sa yo l ap pale a patnè m. Ret la, ret la. Kòman misye lage l? Misye di yo, yo corto, yo boy. Bon, yon seri de espanyòl misye ap pale patnè m. Gèt mesye sa fòkè men. Bon, tèt chaje men. Jodi a m pral lòt bò a la patnè m, menm si m wè nenpòt fi baz, m pap twò fòky bagay. Ou konprann sa m di w la non? Poze w, lè m rive lakay la m pral esplike frè m nan kòman bagay la tonbe men. Konsa men, m pral esplike frè m, di mi monchè kòman bagay la ye men. Tèt chaje men. Pa gen pwoblèm. Sa w di m la? Gen de nèg isi mesye nan Chili mesye, jan yo pale espanyòl m pa konprann yo menm, yo pale espanyòl a vay ke vay men. Tèt chaje, li di w djokòl to djoboy. Tèt chaje men. Tèt chaje. M sezi men. M sezi baz. Sa fòkè. Ban n ale non men. Ebyen mesye fò n ale men, fò n ale. Fò n ale pase nou ka pran lontan. Fò n ale. Cheri, sa w fout fè m la? Poukisa li fè bagay enbesil sa devan moun yo? Hein? Ki bagay enbesil m fè? Ki bagay enbesil sa w wè sa w fè a? Si yo te kraze dan w lòt bò a, sa m t ap fè pou ou? Hein? Kisa m ta fè pou ou? Bagay enbesil sa w fè a? Bagay enbesil? Kòman sa ou mete m kouche nan yon kay m kouche, ou menm ou al danse nan bal, ou al danse ou kite m nan kay la pou kò m? Pa konn anyen w ap di. Sa w fè a li k bon? Nan bal ou te jwenn mwen la? Ki bò? Nan bal ou te jwenn mwen? Ki bò m te jwenn ou? Ki bò? Ou pa konn anyen w ap di. An, m te kouche lakay la avè w, tankou se yon, poko, si se yon mèb m te ye. Wè, se mèb sa m ba w, fout ban m kay mwen, fout kite kay la ban mwen. Ou pa ka fè m tenten konsa, konsa tou. Ou mete, m kouche, kouche, w al nan bal, w al danse, w al sa, w al lòt bò. Ri m ri pou ou, m di w. Mete w deyò ou menm. Wè, si m pa t gen pye ansanm avè w, ou wè aswè a, m t ap fout ou deyò. Ou pa konn sa w t ap di. Mami, poukisa w fè diskisyon avèk papi m?